Nan lè sa nou salye tout zanmi YouTube, Facebook, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien ki antre lakay ou. San pli tade, jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm sou sitiyasyon sa k ap devlope an Ayiti, k ap de chak ane, sa vin yon pwoblèm repetitif, li vin yon repetisyon de kesyon pwoblèm pwofesè nan lise yo, k ap di lekòl leta yo pa ka jwenn pwofesè ditou. Jodi a mwen menm pèsonèlman, mwen vini pou m esplike w kisa k koz e kisa ou menm elèv k ap gade m ou ka fè tou. Kisa nou ka fè pou nou fasilite sa, paske gon fason nou ka fasilite l. Paske Ayiti vin gon koripsyon ki jeneralize, li atake tout sektè. E se sa k koz ou menm, pwofesè matematik la pa janm vini. Pwofesè filozofi, li pa vini. E pwofesè syans sosyal la, li pa menm vini osi. M pral di w rezon an, ou ka rezoud li wi. M pral tèlman di w, tèlman nou ka rezoud bagay yo. Si w ap gade yon kesyon bwa kale Ayiti la, jan w wè bwa kale ap mache. E bwa kale ap mache nan dèyè tout moun Ayiti. Depi w wè bwa kale, tèt chaje. Malerezman, m p ap ret pale sou bwa kale jodi a, se yon lòt sijè li ye. Pou nou avanse, san pli tade, se zanmi w, Chamison, le vrai Haïtien, diplomate haïtien. Malgre diplomat yo jodi a mwen ap bay pwoblèm, men m p ap di anyen sa. Ann ale. Si ou poko abòne ak chanèl la, abòne, kite yon kòmantè, pataje l a zanmi w. Epi, sa k pase? N ap avanse. Pa gen kanpe non. P ap janm gen kanpe. Gen yon zanmi ki te di pa gen kanpe. E, pou nou kontinye, pwoblèm ki gen ann Ayiti a, mon ami, kòm nou di sa, peyi a gon yon koripsyon jeneralize. Kòman ou ta vle l yon nèg ki nome pou fè kou nan lise? Nèg la fin nome, li gen chans l ale Kanada, l al viv Kanada. Oubyen l ale Etazini, l al viv Etazini. Oubyen l ale Lafrans, l al viv Lafrans. Oubyen l ale nan nenpòt lòt peyi ann Ewòp. Bon, m pa di Amerik Santral, Amerik di Sid la, paske nèg yo pa twò vin la, nèg yo chache lòt kote. Ann avanse, l al viv ak madanm ni pitit li. Ou konn kisa nèg la fè? Nèg la chwazi yon pwofesè ki fòme menm jan avè l, ki tèmine etid yo, ki al, nèg yo fè lekòl nòmal nòmal, nèg yo lekòl nòmal, nèg yo gen kapasite, gen pwovizyon. Yo di zanmi w konn sa k pase, mwen nome nan lise a, w ap kenbe kou sa pou mwen, lè chèk la soti m ap jere w. Sa konn rive 1 an, 2 zan, 3 zan pwofesè sa ap fè kou, men li kenbe pou nèg nan lise a. Men l ap fè lòt ti kou l tou nan yon kolèj. Paske ou konnen lè chèk la vini li pa vin sou nou, yo bay yon ti grapday. Men li pase mizè ap kraze sou li la. Yon ti grapday. Men pandan pwofesè sa ap fè ti kou l nan kolèj, pwofesè a byen ekilibre, gen bagay nan men l. Epi, li gen yon lòt kolèj ki ofri l yon plis matyè, oubyen yon lòt lekòl rele l. Li oblije abandone lise a paske li pa t nome nan lise a, se yon ti grapday, yon ti pousyè monnen y ap ba li. Paske se pa li ki nome a. Nèg ki nome a p ap viv Ayiti, men se li k ap fè kòb. Èske w wè dimansyon koripsyon an Ayiti? Nèg la pa fè aksidan. Li e pou nèg kòmsi ki rive nan lè l, kòmsi li ap prezante, y ap bay ti bagay ki nan pansyon l bay. Non. Li sèlman pa Ayiti epi li kontinye ap chèk li ap vin sou non l epi nèg k ap pase mizè travay la, li pa bay. Pwofesè a rive yon lè li di m p ap met pye m ankò, li dekouraje. Èske se fot pwofesè a? Non, gen pwofesè bon kè k rete, men ann avanse. Ayiti se yon peyi, fò m di nou sa, se yon peyi kote nou gen yon pèp ki renmen fè efò. Pwofesè a pral lekòl la, fò l mete yon bèl ti soulye nan pye l. E se si fò l netwaye l. Bon, kounye a pou nèg yo netwaye yon soulye Ayiti, pa bay jwèt li ye. Pou pwofesè a netwaye soulye sa chak jou. Pwofesè a pa ka al lekòl la nan 2 jou. Bon, mwen menm alarigè menm 2 jou avè menm chemiz nan menm lekòl la non. Nan menm lekòl la li vin ak chemiz lan 2 fwa. Elèv yo prèske anvi mande l èske li gen menm inifòm avè yo pou li met menm inifòm paske nou gon pèp Ayiti ki vrèman medizan tou fò m di sa. Pwofesè a pral lekòl la fòk li fre. Fòk li fè chas cheve li bezwen kòb. E se sa k fè gen anpil pwofesè ki grate tèt a yo. Yo grate cheve a yo paske si yo kite cheve a nan tèt a yo frè m y ap gen kesyon, y ap bezwen ti kòb chak lè pou fè tchas. Chak lè pou koupe cheve. Men si yo grate cheve a, la, nèg la ka rive lakay la, li madanm li yon jilè, oubyen pran ti bagay la, yon ti ras, tòp, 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 li grate cheve a. Paske tèlman bagay la renmen dan. E nèg Ayiti, malgre w Ayiti a, pwofesè ayisyen yo, fò m di sa, nèg yo gen karaktè papa. Nèg yo gen karaktè, nèg yo moun wi frè m. Paske se yon sektè an Ayiti ki plis soufri, pwofesè ayisyen yo. Lwa se lè gen manifestasyon, nèg yo bloke lari a, gen manifestasyon, pa gen bon lekòl. Nèg yo pa touche non papa. Men nèg yo kontinye still ap viv. Ak ti sa yo kenbe yo jwenn nan, yo te konn jwenn nan, yo still ap viv. Ou pa tande nèg yo nan kidnapin. Pwofesè yo ap fè efò, y ap fòme timoun a yo. Mesye, pwofesè, pou pwofesè al lekòl la, nèg la pa gen aksè a kredi pou l gen yon ti machin anba dèyè l. Nèg la pa ka achte yon moto. Gen blokis. Pwofesè a pran yon kamyonèt menm jan avè elèv yo. Lè pwofesè a rive lekòl la, frè m. Pase lè l desann kamyonèt la pou l rive nan lise a, li mache apye. Pwofesè a swe. E lè l rive, ou konn kisa l fè? Li chita deyò a pou l fè yon ti lè. Men pa bliye nèg la se lòm li ye. Pandan li chita la ap fè refleksyon, chèk la pa vin sou non l, se sou non lòt moun l ap vini. Yon ti grapday y ap ba l, yon ti kraze monnen l ap ba li. Paske nèg chèk la ap vin sou non l, li aletranje l ap fè kòb, l ap byen viv, li gen yon ti chèk ann Ayiti, yon chèk ann Ayiti ankò. E gon lòt ki met ap fè esklav li. Mezanmi gade yon koripsyon jeneralize nan yon peyi. Si son nèg ki fè yon aksidan m pa gen pwoblèm la, m pa gen pwoblèm ditou la. Yon nèg ki vin nan lèl pansyon m pa gen pwoblèm ditou la. Men nèg kap fè kou a la poukisa ou pa ka nome l nan plas nèg sa? Ebyen map tou di w sa elèv, se sak kòz ou pa ka fè kou a. E map di nou lè nap goumen nan lari a di wi ba ba wosè map repete sa pou mwen. Pwofesè k ap fè kou pou ou a, si l pa nome, si pwobableman nou sispèk li kalifye, aprann repete sa tou pou yo nome de pwofesè. Paske gen nèg ki pa, gen nèg k ap ki nome, k ap touche kòb. Nèg ou wè nan sal la, se pa li k nome a. Mezanmi se yon krim li ye. Ebyen lè pwofesè ayisyen tou, fòk, se sèl sektè, m konprann nou ekilibre, nou pa ka fè nenpòt manifestasyon, nou pa ka leve nenpòt kòm. Men se, fò n leve vwa nou tou mesye. Paske nou konnen, nou konnen sa deja, pou yo nome w nan lise a, fòk ou te gon fanmi ki nan leta. Fòk ou te gon gwo zanmi, bon m pap di nan medya tou non, men pwobableman dèfwa. Ou menm ki pa gen gwo non konsa k ap fè yon kou. Mezanmi, n aprann sanble lè pwofesè. M konn nou menm se de zòm plis sajès, plis dwe. Nou pa al nan kraze brize, men fon ti chita dèfwa, fon reflechi, epi pwopoze de bagay. Elèv yo lè n ap pran lari a tou fò n fè de pwopozisyon. Ou menm ki nan lekòl prive a k ap ri a tou, m pral di w yon bagay, èske w pa wè kòman lise Ayiti fonksyone? Depi yo pa jwenn pwofesè yo gon ray, yo mache kòmsi vle lage tout lòt lekòl yo. Ou menm ki son de direktè de lekòl prive, m panse sa son ansanm de pwoblèm ke nou dwe poze nan edika, ministè de ledikasyon nasyonal nan peyi a. Paske pwoblèm sa yo pa kapab repetitif. Chak ane gon pwoblèm pwofesè nan lise yo. E se si pwoblèm nan pa rete sèlman nan lise a, paske li afekte lè kolèj. Paske elèv lise a, frè m nan, m p ap ba w manti. Mwen m te nan lise, ti plas Kazo. Pòtoprens. Avèk anpil nèg nan lise ti plas Kazo, gon bagay m renmen nan nèg Ayiti. Lè nèg la te nan lise ti plas Kazo, epi lè w gade sou sou Facebook nèg la, wè nèg la mete l te nan lise ki kwè dèk kòmsi on lòt lise. Li pa, gen anpil kondisip pa m pandan m ap di sa, ki te nan menm lise avè m. Lè m gade sou rezo a, lè y ap make nan ki lise yo te bay, e pa lise ti plas Kazo yo mete non. Mwen m te nan ti plas Kazo, Jean Labatay. Gen yon jou nou konn rive, bagay la tèlman fòkè. Nèg yo chwazi ay manifeste pou al lage kolèj yo. Mwen menm m son nèg bay, bon fò m di w sa, fò m di w sa, m son nèg ki dirèk, mwen m pa konn renmen ale. Men kounye a nèg yo di si yon nèg pale y ap bat ou. Nèg yo kanpe devan yo di depi yon nèg pale y ap bat ou. Mwen pa gen nèg ki ka bat mwen, fò m di w sa, pa gen nèg ki ka bat mwen men m ka pran kou. E lè m gade m wè bagay la vre, tout nèg di fòk tout nèg ale. Ke jenn fanm kon gason nèg yo di depi yon nèg pale w ap pran kou. M akonpanye nèg yo m ale. Pase sa nèg y ap revandike a mwen menm m bezwen l tou, m ap benefisye l. M pa rezon m pral chita pi tout nèg pran lari a men m chita sou dèyè m rete. M al nan lari a tou. Nou pase lage kolèj yo. Men, se yon pwoblèm nou ka rezoud. Pase pwofesè k anfas nou yo pa nome l, nou ka revandike pou yo nome yo. Pase gen nèg k ap fè kou yo, si nèg yo kalifye tou. E nou menm lè direktè de kolèj, jan m di a, nou pwopoze sa yo tou. Pase mezanmi, e kòripsyon an pa ka jeneralize konsa, fò n soulve sa yo. Nèg la gen 10 an aletranje, li gon chèk k ap vin sou non l mezanmi, li pa fè kou. E ti bwaye, ti bwaye pa gen fanmi pou fè l nome mezanmi. Men gade ti bwaye, ti bwaye fè kou a lontan mon ami. Gade di an 10 an sa konbyen elèv nan matyè ti bwaye ap anseye a, ti bwaye, m pa konn non miche. Ti bwaye. Ti pyè, ti jak, depi w wè non gen ti konn son nèg ki pa gen gran fanmi. Lè m di gran fanmi an, pa gran fanmi fanmi pa l kote li pran nesans non. Se nèg ki pa gen gran latèt, ki pa gen kontak chèf, ki ka kòze li nome. Men ti Jak, ti Pyè, yo fè kou a byen, m pral di w yon bagay. Si nèg yo pa t fè kou a byen, diran 10 an sa, nèg nou nome a pa janm vini. W ap gade matyè ti Jak anseye a, matyè l ap ansenye a. Elèv yo toujou pase l, yo toujou fè nòt. E Ti Jak fè anpil efò. Anvan Ti Jak rive yon kote li di li p ap vin fè kou a, Ti Pyè, Ti Jan, Ti Wang, Jilyèn, gen fi ladan tou papa. E pa sèlman gason ki nan sistèm de ledikasyon non. E pa sèlman lise yo, lekòl nasyonal yo tou papa. Bagay la pran kou apre Ayiti la. Hein, Jilyèn. Mezanmi, Jinèt, tout moun sa yo. Fon jan, mezanmi. Revize bagay yo. Kòripsyon twò rèd. Nèg la fè 5 an lòt bò. Nèg la fè kòb Etazini. Nèg la, e dola l ap fè. Nèg la fè kòb Kanada, papa. E tout fanmi nèg la ap byen viv, wi. Men, menm Jilyèt ap leve nan ensekirite. Fò Juliette netwaye sandal li. Fò John netwaye soulye. Epi, gon bagay m pa di. Pate a frè m. Pate tèlman chè, pwofesè pa ka achte pate lekòl la. Wè mizè yon pwofesè, yon nèg k ap fòme, nèg ki fòme m nan, nèg ki kontribye pou chamison sa m ye a wi. Nèg ki kontribye, paske gen anpil nèg ki kontribye papa. Pou m ap pale avè w la jodi a, pou m sot kote m rive, m rive isi Brezil. Bon. E Brezil mwen ye. M pa nan Amerika, m nan Amerika la m ye, men lè m di m pa nan Amerika, yon ekspresyon papa, nan Amerika la m ye. Sa se yon ansanm de nèg ki kontribye. Men jenès lan, ouvè zye nou jodi a. Lè nou pran lari a, revandike sa yo tou. Pwofesè nou santi ki, nou santi k ap ban nou sèvis, nou santi vrèman k devwe yo, mande yo èske yo nome. Men lè pwofesè osi akonpanye elèv yo nan mouvman sa a, nou ka benefisye l mezanmi. Mezanmi fòk nou pwofite dè zokazyon. Akonpanye yo. Men direktè osi. Soulve sa a nan ministè de ledikasyon nasyonal. Elèv kolèj yo tou. Akonpanye elèv lise yo nan manifestasyon an. Mezanmi, fè yon kò fwastènèl. Nou pa goumen antre nou pou nou soulve pwoblèm. Paske pwoblèm pa m nan, e pwoblèm Ti Jak li ye, pwoblèm Ti Jak la, pwoblèm John li ye. Menm si li pa pwoblèm Alberto, paske depi w wè non Alberto, li pa sanble ayisyen non papa. Pa Alberto nan grande fanmi, moun, se afè bon. Yo pa nan lekòl sa yo. Kolèj li a menm, menm, menm zòn nan m pa ka pase. Sekirite. Alberto. E kolèj sa konnen konnen kon timoun al lekòl, li pa al a pye. E li pa pran kamyonèt tou. Ah non Alberto. Men fò nou konnen Alberto ka soufri. Paske lè nou bloke lari a, Alberto ka pase la, nou ka lage l atè, pa fout nou. Pa nou eksite. Mezanmi, soulve sa yo. Gade sa yo ansanm. Kriz sa, fò n tcheke l. E n ap pwofite sou salye pwofesè yo pou fòs yo, si e kouraj yo. Se sektè k plis soufri ann Ayiti. Se sektè, mezanmi lè manifestasyon yo bloke peyi a, pwofesè yo pa fè kou, yo pa touche tou non frè m. Pwofesè yo pran kou wi. Malgre tout sa w tande Ayiti la, w tande legliz katolik, legliz pwotestan, nan tout bagay, eskize m, fwa m se fwa kretyèn mwen, fò m di sa, lè m ap touche sa, e pa paske m pa, e sa m ye wi. Fwa kretyèn mwen, fwa m son fwa pa gen anyen ki ka fè m abandone lafwa non papa. M kwè nan Bondye, m kwè nan retou Kris la. Se sa l ye wi. Men, fò m di verite a, m pa tande yo site non pwofesè, twòp kèlke pwofesè nan kidnapin nan. Men m tande yo site non pwofesè nan kadejak tou. A, sa m tande. Yo pa site non pwofesè nan antre zam an Ayiti. Yo site legliz katolik. Kèlke lòt zak tou pwotestan. Bon, vodouyizan tou, yo pa site non yo nan enpòte zam an Ayiti. Men, kout poud la, nou konn sa k kout poud la. M pap di anyen, men ti kout poud an Ayiti a, nou konnen. M pa vle di anyen menm nan sa. Yè m te wè w la, m konnen. Men, tout sektè tou. Fò nou fon aranje nou pou nou pèmèt peyi a fonksyonèl. Pase koripsyon an twòp. Mezanmi, nou aranje nou. Leve vwa nou ansanm, medya ayisyen. Nou pale ansanm sou sa. Nou konnen gen nèg ki gen 10 an ki pa Ayiti k ap touche ti kòb lise a. E pa kòb leta genyen. Epi nèg k ap pase mizè fè kwa l pa manje. L ap peye kamyonèt, l ap netwaye soulye l, fò l ale fre. A si nèg la pa fre, l kanpe devan elèv la. Elèv la menm kou a li pa ka konprann non. L ap gade eta pwofesè a. A nou gon pèp ki medizan an Ayiti. Hein. Mezanmi fò pwofesè a bwose mezanmi. Nou pa ka di se cheve pou lap grate paske li pa gen kòb pou l. Mezanmi. E nou konnen nou son pèp ki fè efò. Pwofesè a ale tou fre mesye. Pwofesè a menm gade ti zo ti zo chemiz sou yo papa. Ti soulye nèg yo. Ou panse ou di konbyen kòb nèg sa yo touche mesye. A mont nèg sa yo la. E menm jan mont ki nan menm nan. Men fò nou respekte sa. E nan tout peyi di monn, nèg ki te dwe plis touche, se nan tout sektè. Se pwofesè lekòl yo. E yo k fòme tout moun. Prezidan, senatè, tout nèt, doktè, tout nèt. Malerezman. Dezole. Pa bliye se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. M te di m t ap ban nou estrateji a. Lajenès, leve tèt nou. Leve kanpe, goumen! Si n pa goumen, desten Ayiti, mon ami, e anfen. Men nan men nou li ye, nou ka chanje sa wi. Revandike. Gade yon mouvman Bwa Kale la an Ayiti la. Bwa ap mache nan dèyè tout moun nèt. Yo pou souke Bwa Kale. Men, sèl sa m ap di nou, fè pridan nan Bwa Kale a tou. Pou n pa kraze twòp inosan, paske gen moun ki ka inosan. Se pa paske ou wè nèg la lèd vre. Se pa paske ou wè nèg lèd. Pa gen moun lèd non, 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 biblikman palan, bon, m peche, bon, m pa konnen. Se pa paske ou wè nèg lèd, mesye, zye l wouj. Pou di se yon bandi non. Pa gen nèg ki lèd anpil epi je nèg la wouj, li pa bandi non papa. E konsa l fèt wi. E pa paske tout cheve yon nèg trise ou di l bandi. E la, se la kilti, m panse sa Ayiti, fò n retire mès sa. E pa paske w wè cheve yon nèg trise pou di se yon vagabon li ye. Paske w ka wè mwen m ka vès yon nèg byen ti vès li byen kostime bagay fre bagay ti frechè bagay. Li k vakabon, nèg vès, nèg ou wè ki gen ti cheve trese a, on nèg de byen li ye. Nèg vès la li k vakabon. Haa! M pa konn si w wè sa non. E pa paske w wè nèg la gen yon tatou sou li, yon gwo tatou ou di se yon vakabon li ye, li ka yon nèg de byen wi. Fò n pridan tou, veye inosan yo, menm bwa kale a li bon. Paske fò bwa kale, paske bwa kale a pa ka jwe menm. Paske si l pa, si n pa fè sa, nou mele. Nou mele, men veye inosan yo, epi met Sentespri yo. Se zanmi w Chamison Levraizien.